E, ou menm ki te kwè nan APED, ou menm ki te kwè nan Kaplim ak Gwoup 184 la, ou menm ki te kwè aprè depa Aristide, peyi a t ap vin dous tankou siwo myèl, ou menm ki te kwè nan Bonifas, ki te kwè ke privatizasyon yo ta pral jere plis travay, ki te kwè nan lespwa Preval, ki te kwè ke bidonvil yo ta pral transfòme sou Mateli, ou menm ki te kwè ke tranzisyon Privè a ta pral pote stabilite, ou menm ki te kwè ke nèg bannann nan te ka chanje lavi w, fon ti sispann. Sispann fè erè pou Bondye ka beni w. Sispann kouri pran devan bann. Sispann defann. Oubyen sispann bay manti pou anyen. Tanpri, sispann. Ayiti, li lè pou moun ki fè anpil erè yo chanje. Ayiti pa ka sipòte tout mechanste sa yo ak tout sankonsyans sa yo. Pi rèd, sè ke tout mal sa yo soti nan yon sèl bò. E si w te nan bò sa, oubyen ou toujou nan bò sa, m ap di w sispann. Paske nan bò sa ou ye a, pa gen anyen k bon ladan l.